Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye jodi a? M vin ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo, m ap di tout moun ki pran tan pou yo ka gade videyo m yo, mèsi, mèsi bokou. M vrèman, vrèman, vrèman apresye nou. M konnen ke m pa konsistan, m pa di, m pa pwomèt nou ke m ap poste plis videyo pou nou, paske, e pa videyo m pa fè non. M gen videyo ki pare pou m poste yo. M fin kòmsi mete yo ansanm. M fin edit yo. But, n ap pale de sa talè. Antouka, sonje ke nan videyo ke m te poste an janvye, m te di nou ane sa se yon ane de self care pou mwen. Ane sa se yon ane ke m ap pran swen de tèt m, swa mantalman, fizikman, finansyèman. Pa vrèman finansyèman, 'cause m ap travay sou sa. But se yon ane ke m te deside mete mwen menm an valè. M te deside pran swen tèt m. I mean, m ap still kòmsi cater to fanmi an, but m te vle mete Lisha an valè, Lisha an premye pozisyon. So, gen kèk bagay ke m panse ki ede m a fè sa. M te vle pataje yo ansanm avèk nou. M pa konnen poukisa, m te jis vle fè videyo a. Premye bagay, se ke m ale nan terapi. M kòmanse terapi an 2019, ansanm avèk madanm m. Nou te kòmanse ale nan terapi. Apre sa, I guess, pwoblèm nan te vin rezoud. Nou sispann ale nan terapi, but mwen menm, m kontinye ale nan terapi pou jis kounye a. M panse ke tout moun ki viv Ayiti ta dwe al nan terapi. Tout moun nèt. Paske nou wè anpil bagay. M fèt an 94, m gen 27 an. M wè anpil, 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 anpil bagay. Nou pase anpil, nou menm pèp ayisyen nou pase anpil. Kit ou te rete Ayiti, kit ou rete lòt kote, m panse ke ou ta dwe wè yon psikològ, yon terapis pou pale ansanm avè l, etsetera. Ankò, m panse terapi also ede m avèk kèk bagay. Ou pa konn wè kèk fwa, yon bagay pase w kòmsi lè w te piti, epi ou pa menm panse kòmsi ke se te yon bagay mal. But, kounye a lè w gran, kòmsi ou wè kòmsi gen kèk bagay w ap fè, m pa konnen se paske m al nan terapi a, but gen kèk bagay kòmsi m gen nan vi an m, k ap pase nan vi an m, m fè yo akoz de kòmsi kèk bagay ki te pase m lè m te piti, ke m pa te bay sa enpòtans, paske se yon timoun m ye. M pa kwè granmoun an m tou kòmsi te panse ke, oh, si m fè entèl sa, kòmsi sa ap kòmsi rete nan lavi a, kòmsi pou tout rès tan. Tankou, ban m ban nou yon egzanp. M sonje ke m fenk gen règ an m lè m te genyen 14 an, 14, 15 an. As yon timoun, like, yo toujou di w, oh, ou konnen, lè w rive nan laj sa yo, w ap gen règ, bla, bla, bla. Epi w lekòl tou, ou konnen bagay sa yo, etsetera. Pou mwen menm, m pa te konnen ke se règ m te genyen. À vrai dire. Li pa t kòmsi wouj. M jis di, oh, gade, like, apa kilòt la kòmsi yon lòt koulè, but m pa t panse sa. Manman m te gen kalite zanmi, yo te vin rete akotan nou. Yo te toujou lakay nou, manman m te toujou lakay yo. Pandan manman m ap diskite sa, zanmi yo vini. Gen yonn nan yo, pandan manman m ap di, oh, Felicia gen règ, li pa janm di nou sa, bla, bla, bla. M ap di, kilè m te gen règ sa? M ap panse nan tèt m, kilè m gen règ m pa janm di sa? Like, se sa k nan tèt m. Zanmi an bat mwen. Pou mwen menm, ankò yon lòt bagay yo te fè nou. On lè nan mwa desanm, m te gen yon kouzin m ki t ap marye Pòtoprens. Mwen menm, manman m, frè m, nou t ale Pòtoprens, nou t ale nan maryaj la. Lè nou tounen, moun yo te rete akotan nou. So, yo te toujou kòmsi konn voye, like, manman m konn voye manje ba yo, epi yo voye manje ban nou. Menm si kòmsi chak moun fè manje lakay yo, but yo still voye manje a. M pa konn poukisa. Pou mwen menm, m te twouve sa vrèman bizar, but m pa konn poukisa. So, m sonje jou sa nou te tounen yon jou dimanch. Epi, fi a, m pa sonje si li te vin pote yon manje lakay nou. Like, literally, kay yo, sèl yon mi ki separe yo. M pa konnen si se yon manje li te vin pote lakay nou, oubyen sa li te vin fè lakay nou. Li jwenn mwen kanpe devan lakay an, m pa sonje sa yo te voye m fè lakay, m ta prale lakay. Kounye a li di, oh, oh, Felicia vini, li pa salye nou. Fi a pran m, li rantre m lakay, li bat mwen. Manman m ansanm avèk papa m pa di anyen. Pou mwen menm, like, kounya, lè m ap panse a sa, m ap di, like, Why paran m te kite yon moun ap bat mwen jis kòmsi paske moun nan te vle bat mwen? Pou mwen menm, i pa fè, like, kounya m ap panse a sa, pou mwen menm i pa fè sans pou mwen. Pou kòmsi ou jis kite yon moun ap bat pitit ou konsa, like, paske kòmsi timoun nan pa vin di w bonswa, ou bat li, pou mwen menm sa pa fè sans. Paske kòmsi timoun nan pa di granmoun nan li gen règ, ou bat li, sa pa fè sans pou mwen. Antan kòmsi kon moun kòmsi, antanke yon moun kounya kòmsi, m pap janm kite kòmsi yon moun leve men sou timoun nan. Like, as a matter of fact, like, as yon moun kòmsi ki konnen moun ki gen timoun, m pap janm leve men sou timoun a moun. Ou konprann mwen? Paske m pa panse kòmsi, malgre kòmsi m ka di granmoun, oh, ou konnen pitit ou fè tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, but m pa pral kòmsi leve men sou timoun nan. Paske e pa kòmsi, like, ou konn wè kòmsi lè yon moun ap fè pou timoun, kòmsi ap ede timoun nan, you know, like, finansyèman, bagay sa, e pa kòmsi se sa ou ta fè pou nou, kòmsi yo gen dwa sou nou, oh, paske m peye lekòl pou ou, m ka fòs. Like, non, like, e pa t menm le ka menm. Se pa t menm le ka menm, paske, like, manman ak papa m, like, e se pa t le ka. Pou mwen menm kounya m ap panse a sa, like, m ap di, like, why? Like, m pale de sa ansanm avèk terapis m. Like, ou konnen, fò m poze manman m kesyon, wi. Pou m mande, kòm papa m pa la ankò, but fò m poze manman m kesyon. Pou m mande manman m, like, lè sa te fèt, why nou te kite kòmsi, like, ou konn tande yo di konsa, oh, an Ayiti, vwazin ka bat timoun nenpòt jan yo vle, like, I feel like se te le ka, 'cause pou mwen menm sa pa fè sans. Dezyèm bagay ke m fè, m panse ki amelyore lavi an, se ke m di I love you pi plis. M di fanmi m, zanmi m, moun ke m renmen, moun ke m apresye, ke m renmen anpil. M menm di etranje ke m renmen yo. Paske gen kèk fwa, moun nan kòmsi pèdi espwa, moun nan kòmsi ap, kòmsi go through something. Sèl ti I love you a i tande a, menm si kòmsi e from a stranger, kòmsi moun nan gon espwa. Moun nan kòmsi, sa ka, yon I love you kòmsi ou di yon stranger, ka fè moun nan pa tiye tèt li. Paske gen anpil kòmsi moun k ap mache nan lari a ki vrèman strese, gen anpil moun k ap mache nan lari a ki pa close ansanm avèk fanmi a yo, pou yon rezon ou pou yon lòt, kòmsi jis, kòmsi nice ou nice ansanm avèk moun nan, ou chanje mood moun nan, kòmsi ou fè moun nan kòmsi vin pi, vin pa fè kòmsi, like, si l ta pral tiye tèt li, li p ap tiye tèt li ankò. Tankou maten an, m tcheke sou yon gwoup de zanmi m genyen, ke m pa tande depi kèlke tan. Yo konnen kiyès yo ye, m konnen y ap gade videyo a. But m te tcheke sou yo pou m te konnen kisa yo t ap regle, malgre kòmsi m still wè yo sou, m konn wè kèk nan yo nan social media, but m still kòmsi tcheke sou yo, mande yo kòman yo ye, kòman kòmsi whatever kòmsi yo got going on, timoun a yo, mari a yo, business a yo, whatever sa y ap fè, èske sante yo bon, etc. 'Cause menm si ou close ansanm avèk yon moun, moun nan ka nan menm ka ansanm avè w, moun nan pral tiye tèt li, ou pa konnen non. Ou pa konnen kòmsi tout, kòmsi kèk bagay moun nan ap pase. Paske kòmsi gen anpil moun kòmsi ki pa ouvri, gen anpil moun ki pa kòmsi santi yo ka di moun sa y ap pase, ou konprann mwen? Twazyèm bagay ke m fè ki amelyore lavi m, se ke m kontante m ansanm avèk sa m genyen kounya. M grateful. Kontante ak grateful se menm bagay. Antouka, m grateful pou sa m genyen kounya. Tankou, gen kèk fwa, kòmsi ou wè yon bagay, kòmsi ou pa bay bagay la enpòtans, but gon moun ki tèlman bezwen bagay la, tankou, m ka di kòmsi, oh, m gen machin sa la, oh, machin nan ban m pwoblèm, machin nan ap sesi, machin sa la, machin nan ap sela, but machin nan mennen m from point A to point B, m ta dwe apresye sa, m pa vrèman apresye sa. Tandiske yon moun k ap mache apye ta wish li ta gon ti bobota. Ou konprann mwen? M apresye kòmsi lè kòmsi m fin Bondye kòmsi ban m fòs pou m travay pou m achte yon bagay, m pran tan m pou m apresye bagay lan, paske, I mean, yeah, m travay, but Bondye ban m fòs. Ou konprann mwen? Bondye ban m fòs pou m ka travay, pou m ka genyen bagay la. M pa kòmsi, m pa di kòmsi ke ou pa dwe gen goals, non. But sa ou genyen kounya pou le moman, kòmsi nan apatman ke w rete kounya, nan kay ke w rete kounya, ou ka pa renmen kay la, but ou gen kay la sou tèt ou, kòmsi ti chanm w ap dòmi an, ou ka pa renmen ti chanm nan, se yon apatman ou vle, but apresye, paske gen moun se nan lari y ap dòmi. Ou konprann mwen? Yon bagay ankò ke m fè, m panse ki amelyore lavi an m, se ke m show up pou tèt an m. Lè m di m show up pou tèt an m nan, kòmsi m gen kèk habit ke m vle instill nan lavi an m. Menm si se pa tout, but gen kèk nan yo ke m kòmanse travay sou yo. Tankou chak jou kounya m leve antre 5 è edmi, m leve antre 5 è edmi e 7 è, m koute motivational video. Kòmsi pou m ka push myself, kòmsi pou m motive avan m kòmanse jounen an. M kòmsi bay tèt mwen, gen kèk fwa ou pa konn kòmsi feel down. M te konn di, oh, you know, like, so feel down, like, for 2, 3 minutes. Like, apre lè w fin feel down, ou ta dwe bagay, but kounya m allow, m bay tèt mwen tan kòmsi pou ka process feeling sa yo. M bay tèt mwen tan kòmsi si m anvi kriye kounya, m te konn di konsa, ou konnen, lè kòmsi si yon bagay rive w, ou bay tèt ou yon jou pou kriye, apre sa ou pa kriye ankò. Non, m bay tèt m dwa pou kapab kriye, si kòmsi yon move bagay ki pase nan lavi an. M ankò fè skincare routine. M ap poste yon video soon. Pou sa, m bwè dlo. Gen kèk bagay kòmsi ke m poko fè. M poko fè 8 è tan dòmi. M ta renmen fè 8 è de tan de dòmi chak jou. M ta renmen also al nan gym. M ta renmen, kisa? M pase anpil tan ansanm avèk tèt an m. Gen kèk fwa, ou pa konn wè yon moun rele w, like, moun nan mande w sa w ap fè la, like, m toujou di bòfrè m sa, oubyen sè m. Yo mande m sa w ap fè la, m di m ap pase tan ansanm avèk tèt m. Yo di, mèt machè. Wi, m pran tan pou m pase tan ansanm avèk tèt m. Si m di yon moun m busy, m ap pase tan ansanm avèk tèt m, m konnen ke m ap pase tan ansanm avèk tèt m. M ka chita, m ap gade yon movie. Lè m ap gade yon movie, m ap pase tan ansanm avèk tèt m. Kay la te mèt kraze, m ap pase tan ansanm avèk tèt m. Amwenske kòmsi gen moun k ap mouri. But m pase tan ansanm avèk tèt m anpil. M panse ke tout moun ta dwe fè sa paske gen kèk fwa, gen anpil, gen kèk fwa ou merite yon break. Ou konprann mwen? Ou merite yon break e se ansanm avèk tèt ou kòmsi pou pran break la. Mwen se yon moun ki pa gen pwoblèm pase tan ansanm avèk tèt m. M konnen gen anpil moun ki pa renmen sèl, men mwen menm, m ka pase tan ansanm avèk tèt m. Also, m remind self m ke you, like, ou gen valè. It's okay si ou te gen yon plan, plan an pa reyalize kounya. Tankou, m te pè failure. M pa te kòmsi, m pa t bay tèt m kòmsi, m pa t bay tèt m kòmsi pou m te fè l nan lavi. Si kòmsi m antreprann yon bagay, m di, ok, m detèmine kòmsi pou m fè 1000 dola jodi a. M ap fè 1000 dola. Like, m se yon moun kòmsi ki vrèman detèmine. But kounya, m allow tèt m pou m konnen ke kòmsi, si yon, m pa yon moun ki pafè. Ou konprann mwen? M pa yon moun ki pafè. M di tèt m, you know, like, Lisha, ou pa pafè. So, gen kèk fwa ou bezwen yon break nan lavi. Gen kèk fwa, e pa tout bagay kòmsi w ap antreprann, kòmsi k ap reyalize. M gen konpasyon pou tèt m. Tankou, m ka kòmsi gon moun ki mouri kounya. And then, nan 2 jou, kòmsi se tankou moun nan pa t janm mouri. But anndan m, kòmsi anndan kè m, kòmsi ap dechire. Tankou lè papa m mouri, papa m mouri, manman m ap di m m pa kriye. I'm like, m p ap kriye. M kòmsi kòmanse, m kòmanse wè kòmsi ke ou bezwen pran konpasyon pou tèt ou, paske se yon moun ou grandi ansanm avè l, ou fè 26 an kòmsi ap viv ansanm avèk yon moun, kòmsi jis moun nan ale, ou pa ka kòmsi jis rete konsa, ou fè kòmsi tankou se pa yon bagay ki fèt. So, I mean, menm si anndan m ap kòmsi fini, but ou p ap wè dlo a kòmsi soti nan je m, like, anndan m ap di, like, you better suck it up. But m gen konpasyon pou tèt m kounya. Also, m remind tèt m that you're Lisha, you're that bitch. So, but, fò Lisha konnen ke li pa pafè ditou. Ok, so, yon lòt bagay ankò ke m fè, se ke m pa fè diskisyon ansanm avè moun ankò. Ah, si yon moun ou konnen m se yon zanman m oubyen ou around me, ou konnen mwen se yon moun, si m believe nan bagay, m ap go, like, m ap ten toes down dèyè sa m believe la. Si m di w syèl lan wouj jodi an, ou di m syèl la ble, m ap pwouve w syèl la wouj kanmenm. Ah, m sispann fè diskisyon ansanm avè moun paske m vin reyalize ke m pa toujou right. M pa toujou right paske m pa pafè. Dezyèmman, lè w ap fè diskisyon ansanm avèk yon moun, e pa pou genyen, malgre m renmen genyen, but lè w ap fè diskisyon ansanm avèk yon moun, e pa pou genyen, ou jis kòmsi ap fè yon deba, kòmsi pou nou share avi an nou. Apre sa, m vin wè ke m pa konnen tout bagay. Menm si kèk fwa m panse m konnen tout bagay, but m pa konnen tout bagay. Also, m panse ke kounya m vin reflechi pou m panse ke lè kòmsi m ap plede di yon bagay over and over and over again, e pa sa k ap fè moun nan konprann mwen pi plis. Ou konprann mwen? Kòmsi si m di w, syèl la gri, syèl la gri, syèl la gri. Ou ap di m non, syèl la wouj, syèl la wouj. Kòmsi e pa sa k ap fè, kòmsi m ap pou moun nan, kòmsi ap dakò, ok, syèl la gri ansanm avè m. Ankò, m vin konprann ke jis paske m monte vwa m, pa vle di moun nan ap chanje davi, oubyen moun nan ap tande m pi byen. Ou konprann mwen? So, m sispann fè diskisyon ansanm avèk moun, paske chak moun, kòmsi m ka di, ok, an nou di m di syèl la gri la. On lòt moun kanpe nan lòt bò, li di syèl la wouj. Syèl la ka gri wouj an menm tan, sèlman bò kote m kanpe a, i gri. Bò kote moun nan kanpe a, i wouj. Ou konprann mwen? So, se sa k fè m sispann fè diskisyon ansanm avèk moun. So, se la m ap koupe ti videyo an. M ap pote plis videyo pou nou toujou. M pa pwomèt nou sa. M pwomèt nou sa, actually. M ap hold myself accountable pou m poste at least yon videyo pa semèn. Ok? So, m ale, m swete ou pase yon bòn fen jounen oubyen yon bòn fen semèn. À la prochaine!.